tande yon vwa k ap rele w a. Mwen menm? Vwa k ap rele m? Wi. M pa tande l non. Ki ve sa? Oh. Abwendje! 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 Gen yon dezòd k ap fèt nan lakou an kounya la! Dezòd? Kibò? Lakay tout Dyenven y ap antrave zonbi bat nan djo kounya, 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 kounya! Lakay tout Dyenven y ap antrave zonbi bat nan djo! Zonbi bat nan djo! Kibò li ye? Nan zòn nan la? Wi! Kibò? Eh, eh, pa ale non, pa ale! Ni ou, ni prit, prit, ni prit. Bati kanmenm! Bati kanmenm! Si nou ale, nou ka choke, wi. Choke! Bati kanmenm! Bati kanmenm! Kisa m dwe fè? Ebyen, lè w rive lakay, lè w rive lakay, n a pale. Kibò? Kibò l ye? Nan zòn nan la? Lakay tout yon fen, nan zòn nan. Nan zòn nan. Nan zòn nan. Nan zòn nan. M ap vini, m ap vini, ale, m ap vini. Mache. Yo pa ka fè mwen, mwen kòl. Bonswa, patwon. M ap fè derespektan nan zòn nan la. Ou pa gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm. Ok, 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 ok. Yo m an kòlè, anyen yo pa ka fè mwen. Lajan m deyò, yo Fout kanpe la, gon bon ti grenn devan. Ki fout bon ti grenn sa? Lajan m fout deyò. Wi, gon bon ti grenn, li anfòm, li wòz tankou son ti tomat. M regrèt m pa ka gentan jwenn li, m te ka byen ba yon kraze. M pa fout wè moun la non. M di w li wòz, di m sa m ap fè ak li, m pa rayi non. Anben kòm lajan m deyò, fout ba yon kaka. Anben ok. M pa fout pèdi lajan m pou wadèvè moun nan. Li wòz. Anben ok, mache, mache. Fout ba yon wi. Zanmi m nan wi. Bat nan djo. Bat nan djo. Ou poko ap rive menm. E, pwochèn fwa l ap triple. Adje! Jenès la fini wi mesye. M pa ka pa fè travay la, m reziye m. M reziye m. A e voye yo voye la. Nou ap gade yon bèl timoun konsa. Bèl ti jèn. Gen avni devan l. Lajan ap fè y fè tenten. N ap gad tout bagay li wè y fè la a. Epi ti inosan an li menm, humm, pòdyab. Pral vide lajan bèy. Jenès la depafini sou pye. Bon, de tout fason, e, ban m ret tann medam yo la toujou ase. Sòlda rete sòlda, ou pa ka dòmi non. Ou tèlman fatige la. Kounye a, si w te wè Samiana, w ta bay bouyon vye lam pou ou. Paske m kòmanse grangou la mwen menm. M kòmanse grangou. De tout fason, lè l vini, m ap bokse djòl li. Bat nan djò! Kote w ye bat nan djò? Bat nan djò! Bat nan djò! Langèt! Ay fou! Langèt! Bat nan djò! Woy! Piga m jwenn ak menm bèy ankò non. Bon dat m pèdi woy! Lè m resi wè zanmanm nan lè sa mesye, m ap miche pèdi. M pa konn si pou m moute si pou m desann. Alex! Kote m pral jwenn ak misye Jezi woy! Alex! Alex! Oh Bondye. Men pa yè ak jodi a. M nan raje sa. Pa yè ak jodi a m nan raje sa. M pa janm ka soti. Depi sou lè vye zòn sa m te gentan wè ki pa t yon bon zòn. Ni timoun ni granmoun. Ni timoun ni granmoun, tout se move moun. Malgre m wè tifi a, m mande yon enfòmasyon wi. M mande yon enfòmasyon. M panse se deyò tifi a m mete m. Men kote li voye m vin pann tèt an mwen. Men kote li voye m vin pann tèt an mwen. Men Wilove men m pa janm ka wè l. O Senyè. Wilove! Wilove! O Bondye. Senyè. la, kè foto pran kote la. M son tonton la ki mèt antretyen. On badikon, ou te tande lè li t ap pale de badikon, wi? M kontan tande. Li gen badikon li t ap chache depi lontan, li pa te janm wè. Se misye k mete m la. Se misye k mete m la. Kounye a la, yo te vann li, Dout Janfen te vann misye. Misye pa vle ale, li vle tounen. E sou katye a la, apre Dye apre vini la, li pral lage nou pou nou ka met ansanm pou nou ede l. Mwen m pa twò tande fanm lan, m fè anyen la. Sèlman yo di w ay dousman, pou wè menm pwent pwent pa ka avanse, se yon kouch nan fè la pou nou ede l. M pa kouch ede fanm. Sèlman yo di w ay dousman, ay dousman ande frè m. Mwen si te li k te pran m mete la, m pa t ap mache wo konsa non. M pa t ap mache wo konsa non frè m. Men se yon fich de sa w di la. Se yon fich, ay dousman pou wè sa k ap rive w. M pa ka manke anyen la. Sa m wè pou ou, ayayay pitit. Ay dousman ande. Ay dousman. Ok, enben l ap vini la, lè l vini, tout sa l di w se pou w dakò ande. Ok. Se pou w dakò. Mwen fout pran lakou a bon pou nou fè la. Mwen menm la ka mwen vin ale la menm. Epi m di w yon bagay se fini w anvi ale lakay ou, ou k te mete tèt ou. W ap vin bon konnen la, vin bagay la. Bat nan djo! Bat nan djo! Men l ap vini, men vini. Mesye m yo! Mesye m yo! Sa k pase? M nan lari! M nan lari m tande! Sa k pase? Sa k pase? Enben fè tèt ou frèt non, fè tèt ou frèt pou tande, fè tèt ou frèt pou nan M pa ka frèt ankò! M bezwen bat nan djo! Poze son, poze son, w ap jwenn li, poze son. M ap jwenn li. M bezwen bat nan djo! Yo di w poze son, poze son. Ki bò l ye menm? Li deja sou kanton an deja, li pa ka tounen ankò. Ou di m konsa, m pa ka pwoche, menm pwèt pwèt ou di m konsa ki pa ka pwoche, nèg ki vin avan m nan wi, m vin aprè l wi. E yo de bò fòk ansanm wi, yo de k ansanm wi. Yo de? Wi, se sa k fè m di w pa pwoche a wi. E sa pou m fè pou m vin bat nan djo menm? W ap pou w ka jwenn li la men sa w ap fè. Wi. W ap al dòmi 7 jou nan kafou, 7 jou w ap fè nan kafou. Ale kounya la menm? Non, tann, tann, tann. Nan kafou kote bat nan djo te leve an, se la w ap prale. Ki bò kafou sa ye? Ki bò, ki bò, Nan kafou lè w vire anba nan kafou 3 tèt, bò kote ponp lan ye an. W ap fè 7 jou. Ah, ok, bò kote mwen ti ponp lan ye anba. Wi, la bat nan djo te leve, w ap fè 7 jou la. 7 jou la, wi? Wi. Kòmsi pou m fè 7 jou pa leve, rete. W ap dòmi la, solèy ap bat ou, lapli ap bat ou, 7 jou. Ok. Ebyen, m ale wi. Ebyen, ale non. Ebyen, ok. M fout pran kaka, e panse m pa t ap tire kalòt non. Li pa apèn li kòmanse pase mizè, dayè m gentan klete bat nan djo la, yo pa ka lage yon kou, n ap jwenn bat nan djo ke nenpòt jan sa te ka ye. Li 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 la, ou wè la, ou sou, ou sou. Ke nenpòt sa m di w fè fò w fè, bon w bezwen jwenn bat nan djo. Fòs 7 jou an. Sa k pou di w? Lè mwen yon bat nan djo an, li pa fout tounen yon fwa. Manti, m la. Depi m la, m pa gen anyen k ka fèt. Dayè bat nan djo gentan la, li pa ka la ankò. Li pa ka la ankò. Depi w wè yo te fin pran l, y al lage l, yo rive ake l jous kote sa, yo tounen ake l, li pa ka fè yon moun pa ankò. Se menm bèk w la, yo te fin pito. Se menm bèk an mwen? Enben sèlman yo di w la, dousman, mwen ap mache wi. N ap ret swiv? Ok. Ann swiv pou nou wè, mwen m konnen m la. M la, anyen pa ka pase. Anyen mal pa ka rive menm. Mwen menm bèk w la non. Anyen mal pa ka rive. Sèlman m te di w baz, si e pa t bat nan djo k te mete m la, m t ap ale dous, m t ap dous kon siwo myèl. Dous, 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 dous. Non, men m la m anvi ale, m pa fè de sa w di m lan la. Yo, lakay ou anvi ale? Oh! Mèt Agwe! M p ap janm sispann di w mèsi. Paske m sonje vrèman vre, ti boulos sa, ti boutèy malta sa, m kwaze ansanm avè l wo nan ti gido. Granm lajounen l ap mennen w zonbi. Hum! Si m pa gen grenn nan mouda m, ti vòlè a t ap manje m, li fout moso. Men mouchwa m te la. Mwen dout ya fè. Hum! Kòmanse m kòmanse pran yo nan kanton an. Kòmanse m kòmanse. Pran bak nan djo. Konsa dout ya fè. M manke konn rezibye la si komik ou ye. M te byen bezwen w la manman sò. Pran yon chèz pou m fè yon ti pale ansanm avè w. Pase mwen gen kèk bagay m pap ka pran. M wè w mete yon jan, yon jan anndan la. M wè w fè bouch ou pi long pase pye w. Gade, ou konn sa m ap di w, lè w ap pale konn sa w ap di m tande. Fè respè w. Paske ou wè, ou konn bout mwen deja, ou konn kiyès m ye, ou konn kisa m peze. Se pa jodi a ou rekonèt mwen. Ou tande sa m di w? Ou wè m mete m konsa, se pou m viv avè w. Konprann kisa k ap soti nan bouch ou pou w di m. Aprè sa m ap bliye si m rekonèt ou. Doute afè wi. Yes. Mwen wi. Pale m ap tande w. Ban m di w byen. Wè mwen menm, m se yon moun ki sèvi ansanm avèk prensip disiplin. Se vre, nou vini la, nou ansanm. E m ta si, si m ap byen gade, pa rapò de tout sa w fè, ou pa t sipoze la. Paske desten an pa t trase konsa. Enben oke. Men imajine w, nou la, w ap soti, tande m tande w ay lavil. M la w pa di chen an eskize menm. Bon, depi maten menm vini la, menm vini ansanm avèk yon rejim bannann la. Ou ta menm kale menm de grenn mwen m ta manje menm si pa gen yon ti aran la. Met yon ti sèl ladan ba tout afè m ta byen, m ta men. Depi maten m poko pran. Ou fin pale? M panse m deja fin pale. Sof ke m vle pou mwen menm ansanm avè w pou nou pa nan diskisyon. Fout pèdi lajan, fout mache, mache, mache fout ban m. Mache fout ban m. Bon kisa lòt malpwòp sa mesye? Mache ban m. Sa bagay sa ye nan lakou isit mezanmi? Tande, kanpe la. Tande m tande. Se bandi m ye. Mwen fout chik nou gen dwa pou m deja rive la. Bagay sa ye? E pa zonbi, e pa zonbi ou vin achte m vann ou an? Lage m. E pa sa non prepare w la. E pa sa non prepare w la, lage m. Sa pou fè. Kenbe, kenbe, kenbe. Non, kenbe sa pito. Gade lakou. Lakou a plen sèl wi. Sa k pase Djòkò Fèy? Jan w wè l la papa. Lakou a plen sèl, gade. Sa k pase Djòkò Fèy? Bèl fanm, kouman w ye? M la. Anben papa. Ou fout mennen wi sanwont. Lavi a. Lakou an gen sèl. Avanse non. W ap kenbe l, li pa pou mwen ankò, e pou ou li ye. Wè mwen, kote m soti, nèg pa jwe avè m. M konn sa Djòkò Fèy, m konn sa Djòkò Fèy. Sa, men poukisa ou ban m yon zonbi ki pa bon? La Djòkò Fèy ou voye kaka. E konprann sa k ap soti nan fèy bèk ou Djòkò Fèy. M gen anpil jou depi m pa jwenn sèl. Wè mwen menm Djòkò Fèy, doute a fò tande a. M pa la pou fè mal. Men si w pase kòchi, m ap drese w. Mwen menm sa. M te pale w. Mwen menm sa. M te mande w ki zonbi w te bezwen, w te pale m ki sa. Mwen menm sa. Mwen menm sa. Nan lakou doute a fò antre la. Pran sèl la, pran sèl la, bann sanwont. Pran sèl la, pran sèl la. Djòkò Fèy. Pran sèl la, pran sèl la. Epi, pa kenbe m di non. Doudou. Pa kenbe m di non. Mon amour. An pran sa m ba l, m ap tounen vann ou. Bal sa w pap ka gouye non ladan. Paske m santi zòn nan cho. Djòkò Fèy. Ki mèt, se pa jodi, se pa demen m ap prale. Ou fout gate san m la. Se vre tout afè. M gen kèk kesyon pou ou. Pale. Ki zonbi w te mande m? Ki zonbi m te mande w? Ou tande, e pa nan mouda w tande Djòkò Fèy. Ki zonbi w te mande m? Yon zonbi gason. On fanm bò la? Tino, kisa w fè moun yo? Ti bòkò Tino, kisa w fè moun yo? Bòkò Tino, kisa w fè moun yo? Moun yo ba ou kou a nan do. Di bòkò Tino, di kisa w fè moun yo papa? Bòkò Tino, kisa w fè moun yo? Di bòkò Tino, kisa w fè moun yo? Di bòkò Tino, kisa w fè moun yo? Nèg yo ba ou kou a nan do. Nèg yo ba ou kou a nan do, nèg yo. Ay, ay, ay! Fout bòkò Tino, sa ye la. An nou mèt kafou papa. M ap mache lontan. M dòmi nan wout. Jodi a, fò m jwenn zonbi sa. Kach pou m al avè l, san bri, san kont. An non de mèt kafou, mèt bawon lakwa. Nou mande w, jodi a, pou w ban nou zonbi a. Pase pou fè m jwenn zonbi a, pase m mache twòp, m dòmi nan wout, m pase anpil mizè pou m jwenn li. Brèf dèle, mache prese e mache avè m pou m al chache zonbi a kounye a la menm, pou mwen al avè l. Pase granmoun mache, granmoun pa janm mache pou granmesi. E nou pran kou a, n ap pran l pou bon, men nou pa pran l pou lach. N ap pran l pou djanm, men nou pa ka pran l pou lach. E menm si zonbi a te rèd jan li te ka rèd, se pou fè l dous kon siwo, mèt kafou, mèt van vante. Se pou fè l dous kon siwo pou nou al avè l. Jodi a nou pa ka kite zonbi a pase nou pase twòp mizè. Nou mache, nou dòmi nan wout, nou pa ka rive. Nou mande sa k fè sa, èske se yon bagay ki koz? Bagay la ki koz la depi jodi a menm fè l dous tankou siwo mete anba kòd pou nou. An non de mèt kafou. Kafou 1, kafou 2, kafou 3. Salye w nan non Granmèt la. Nan non Bondye nan syèl la, pou ban nou fòs ak kouraj pou nou ale. Oke? M di a lonè, m di respè. M di a lonè, m di respè. Mwen di a lonè o, pèsòn pa reponn mwen. M di a lonè o, pèsòn pa reponn mwen o. M di a lonè, m di respè. M di a lonè, respè. M di a lonè nan bitasyon, m di respè. Mwen di a lonè o, pèsòn pa reponn mwen. M di a lonè o, pèsòn pa reponn mwen. M di a lonè papa, m di respè. M di a lonè papa, m di respè. M di a lonè, m di respè. Mwen di a lonè o, pèsòn pa reponn mwen. Mwen di a lonè o, pèsòn pa reponn mwen. M di a lonè papa, m di respè. M di a lonè papa, papa, m di respè mwen. M di a lonè, m di respè. M di a lonè papa, dyab la pa reponn ou. M di a lonè o, pèsòn pa reponn mwen. M di a lonè papa, m di respè. Ok, mèt Kafou, nan non gran pouvwa. Nan non Kafou Marasa, nan non Kafou 4, Kafou 5, Kafou 6, Kafou 7. Nou mande w gras satisfaksyon, pa devan mèt Ogou Ferèy, pa devan mèt Danbala, pa devan mèt Van Vante. Nou mande jodi a, fòk nou jwenn zonbi a pou nou al avè l. Pa devan mèt San Pitye. Nou deja bezwen zonbi a, fòk nou ale. Nou pa ka rete anpil ankò. Ayibobo. Mwen lout afè kite m la la wi. Mwen m kòmanse grangou la wi. M pa renmen tou. Mwen pa se pou devan tifi a brile, a limen. Woy. M pa konn si m te fout bon kon. A vin mande m remèd. Yon pwen hòy. Bebe. Kòman w ye bebe? Ou wè kòman m ye, w ap mande m kòman m ye ankò? Sa bon fache la cheri. Nou pa ka nan fache moman sa yo non. Nou pral viv nan kay bebe. Fache w wè m fache oubyen ou wè m malad? Men sa w gen cheri? M pa ti vant m k ap fè m mal konsa wi, m bezwen kòb m al lopital. Oh bebe, poukisa w ap di sa cheri? Ou konnen m pa fè chouchou. Poukisa? Ou pa bezwen enkyete w cheri. M pa bezwen enkyete m, bon m gon doulè k ap fè m mal w ap di m m pa bezwen enkyete m ankò. Tande m bonbon, tande m. Ou wè doktè a fè? Evite, te vin kote m la. Li pral fè yon remèd e li sot vin tcheke m la pou m bay remèd. M bay yon kote vye remèd la. Ou wè kòb sa mwen fè boko pou al lopital tande bebe. E vre? Wi cheri, m bay yon kote vye remèd li pral anvlimen devan tifi a wi. M pa ka rete, m pa ka rete Ah cheri. Sipòte non. Bon ou vin la menm bobo pa bobo menm cheri. Kòm m pa konprann sa w ap di m la. M deja gen pwoblèm an w ap vin di menm bobo m pa bobo w. Oh, sa vle di lè m nan kay ou p ap souse lèv an? Sa ki enpòtan pou ou, sa ki enpòtan pou ou. Wi bebe, m anvi souse w paske m p ap ka kraze w anpil. Kilè w ap al nan kay sa? Ou gwòs bebe. M ap marye nan jou yo la cheri. Ou tande bebe? Nan jou yo la w ap marye? Wi cheri. Mwen menm tou m ta byen anvi sa tou. Se sa m konnen bebe, se sa m konnen w anvi bo. E kote dout ya fè toujou? Fèy! Gason m. Kesyon pou ou. M ap reponn ou l'un derrière l'autre. Ki zonbi ou te mande m? Yon zonbi gason. Sa w fè atè a la? Sa w fè la? Epi kenbe malpwòpte w la, wi. Wè, ban m di w, mennen m mennen ba w. E ou pa ban m lajan m, sa p ap fini konsa. Mwen di w sa. Djo Kanfèy. M ap tande w. Ou te vini nan bitasyon m. Ou fè m konprann. Ou gon seri ti valpa ki pa vle kite kannòt an repo. Atansyon gason, kanpe! Sa k pase w la? Yo pa vle kite kannòt an repo. Lakou a gen sèl. Lakou a gen sèl. M santi m ap byen pase. Anben, sèl ou manje ki fè i pa t vle ale a. Sèl li manje. Sèl li manje. E nan lakou sa li manje sèl. Djo Kanfèy, tonnè kraze Djo Kanfèy. Ou ta gen malè w ba zonbi sa di sèl, ou tou lage la, chaw! Anben, rache m pa pran. Chaw Djo Kanfèy. Rache m. An nou pale jenn gason. Lakou an chaje yon dal. Nèg ap manje kannòt, ou te di ou bezwen zonbi, yon towo bezwen. Wi. E pa vre? Sa k pase m ba w yon towo? M te mande w èske w te ka mennen l? Sa w te louvri fèy bèk ou te di? M santi m ap dedouble. Ou te di ou ka mennen l, ou te di se ou ki Djo Kanfèy la. M ap dedouble wi. Men kouman w fè tou? M depanse lajan m pou yon salopri konsa, li pa vle ale. Ay dousman, Tcheko fè. M te ke li deplase, wi, depi yo fè deplase, m pa konn kote l ale, li te di pral jere yon kote bagay. Bagay maryaj la? Wi cheri, y ap pale sou sa tou wi cheri, nou pral marye. E wololoy. Se pou byen tete lang m devan tout afè pou li egri. E cheri, m gon plan wi, plan nou te gen an wi cheri. Li gen, wè. Nou dejwe pou lavi. Nou dejwe pou lavi. Nou dejwe pou lavi la. Nou dedouble. Nou dedouble. Gade tenten mesye, mwen di sa. Nou dedouble. M te ba l, m te ba l. Tout moun ki nan sa pran bò isi. Bon, bon, tande, tande. Non, degaje w ake. Degaje w avè l. Degaje w avè l. Tande, tande. Non, degaje w. Ou pran zonbi, wè, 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 manje sèl. Wè, wè, manje sèl. Nou pa anyen, nou pa anyen, nou pa anyen. Kalme, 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 kalme. Djoko fèy. Gason. Men li dedouble sou ou. Bon, m ka konprann li dedouble. Li dedouble sou ou. Tout sa ou ki fè. Tout sa mwen ki. E Djoko fè tounen kaz m. Fò ta peye m yon lòt kòb la ankò zanmi m pou m ta mete l nan mod ke li te ye a. Bon m pa nou. Fò mwen te vin chache m. Fò mwen te vin chache m m pa p isi. Wi. Si mwen te isi, tout moun jwenn m. M ap fè l tounen nan mod ke li te ye a, m ap rebò li, m ap fè l dous. Èske ou si de sa w di a? E mwen tout afè a. Monchè chita. Mwen chita. Non, non, pa manyen m, pa manyen m. Pa manyen m. Talè m boure moun nan vizaj ou la. Pa boure m. Pa boure m. Desann moun. Pa boure m. Pa manyen m, Djoko fèy. San m gate la. Mwen menm ou fè zonbi ban m gou. Tande m tande. Mwen menm zonbi souflete m. Nou dejwe pou lavi. Nou dejwe pou lavi. Nou dejwe pou lavi. M ap fout kou. M ap retire tato la. Nou dejwe pou lavi. Nou pa ka pa dejwe menm. M fout nève. Tenten sa pa janm fèt nan lakou m non. Anben, li resi fèt, se ou ki fè l. Si w te ban m yon zonbi dous, èske sa t ap janm fèt? Epi tout afè pa marye nou. E lè nou fin marye, li pa kite nou al lakay nou, n ap tiye l. Sa w gen bebe? W ap tiye tout afè. M pa dakò non. Cheri, ou pa renmen m cheri? E a paske m pa renmen w. Pou sa tout afè fè pou mwen, se nan lari tout afè te pran mwen. Menm si tout afè fè byen pou mwen vre, se li k koz m gon bebe avè w, e li k koz ou madanm mwen. Men, depi l pa kite nou ale pou n al jwi maryaj an nou, n ap tiye l wi bebe. Men fò w pa engra, fò w pa engra pou sa tout afè, e pa sèl pou mwen li fè non. Wi m konnen cheri, li ban m ti lam mwen, li ban m ti lam ak aran, se ou k prepare lam yo pou mwen ak aran. Ou byen fè bebe. Ou menm tou w fè byen pou mwen, se paske m vle ba w rekonpans wi cheri. Reflechi byen chouchou, èske w wè l ap bèl pou n ap taye tout afè la, pou m ap fè w rele wouy wouy sou tout afè? Ou wè sa ap bèl? Fò nou al lakay nou cheri. Men se pa tout lè tout afè ap la. Wi m konnen cheri, lè l pa la se lè sa m ka sou sa, m ka anvi kraze w. Antouka m pa dakò, m pa dakò. E jan m wè w ye la, fò w ta ban m mouye mèch an m chak tan. Sa w ap di konsa, sa yo poko enpòtan, sa yo poko enpòtan. E bon e vre bebe, m anvi mouye mèch an m nan gaz ou. Cheri, reflechi. Silvouplè cheri, dakò ak sa m di a. Ou pa renmen m vre? E paske m pa renmen w, rèv mwen se pou m te marye ak yon zonbi. Vwala cheri, vwala! E kounye a w ap pale cheri. Ou wè sa m ap di w la, l ap bon pou ou, l ap bon pou mwen tou cheri. Wi l ap bon pou nou, men doute a fè m, m p ap ka, m p ap ka fè sa. M p ap ka fè sa. Cheri, bebe, poukisa cheri? Konsa tou lè m nan kay avè w, si m di w yon bagay pou n ka fè yon bagay k ap bon pou nou, w p ap dakò cheri? Pa di sa cheri. Se avni an nou n ap prepare. Dout ya fè se nan lari te pran m pa ka fè sa. Sa w mande m fè a m p ap ka fè l. Wi chouchou m konprann ou wi. Paske w pa engra. Wè depi sou mwen m wè w pa engra. M wè m wè m te byen ta w ou byen renmen m. Sa vle di w pa engra w toujou renmen sa. Tonnè kraze m Djòkòfèy m poko janm sezi konsa. Ou poko sezi? Ki despekte w vin fè nan bitasyon m nan la Djòkòfèy? Fè m konprann sa k ap pase non Djòkòfèy. Sa k ap fè m ba w zonbi w, w ap pran zonbi w. Ou tande? Eh, eh, desann bwòs nou, retire bwòs nou. Ban m di w yon bagay Djòkòfèy. M ap tande w. Ou vin nan bitasyon m, ou vin achte yon zonbi. M te rele w nan telefòn, m te di w m gen zonbi pou vann. M vann ou yon zonbi, ou dòmi ansanm avè l, kounye a w vin mennen. Tonnè kraze m, wè sa w vle fè a Djòkò fè. Sou fyèl mwen l ap pase. Sou fyèl ou? Ou vin fè zonbi frape m. Sa pase sou fyèl ou? Premye fwa sa rive m wi. Avanse ou menm. Kanpe la. W ap pran zonbi a, w ap pran zonbi a, w ap pran zonbi a. Wi w ap pran. Paske zonbi a drive Maxo. Pale m de lajan, pa pale m de zonbi la. Paske m fin vann ou deja. Frekan. Kisa? Sa poko janm fèt. Premye fwa sa fèt wi zonbi frape m wi Djòkò fè. Mwen menm tout afè siyati kaka wi. Mwen menm wi. Sa w ap fè? Èske w ap pran zonbi a? Talè Djòkò fè. Talè. E pa koze a, w ap tou granmoun, ou pa janm granmoun vre. W ap tou granmoun, kote sa, e mwen granmoun. Mèt agwe papa! Mèt agwe! Yon derespektan ki vin fèt la.